Ti Jean ki te gen pou fè pèfòmans live li kòm. Bonswa Gary. Bonswa Liliane e bonswa tout oditè oditris Radio Tike a. E jan nou te di an nan konferans maten an o nivo de la direksyon santral de la polis jidisyè, e n ap mete popilasyon okouran de evolisyon dosye a. Gen evolisyon? Wi, wi, gen evolisyon. E n ap rechèche nan kad dosye sa, Liliane Pierre Paul, retou Robert Harry. Enfraksyon repwoche, doub asasina sou 2 minè sa yo, non, 2 jèn sa yo, padon, asavwa Nancy Dorléan, Sébastien Petit. Alò, Yè ou di retou? Retou Robert Harry. E èske se Harry Bretou, e pa li menm, Harry Bretou ki te kandida a la prezidans lan, non? Ta sanble l gen lyen familyal avèk moun sa ki te kandida a la prezidans lan. Se pa òm dafè ki te kandida a la prezidans lan? E men misye tou se yon moun ki nan aktivite, ki nan afè tou. E nou gen tout pwofil li, laj li, tout sa? Kòman? Nou gen pwofil li? Wi, wi. Nou gen pwofil li, nou pral, n ap, nou pral pataje imaj la avèk piblik la. Men, piske ou pale de evolisyon, ou di n ap chèche l, èske n gen premye enfòmasyon yo? Bon, pou le moman, m pa vle twò antisipe, paske ou konnen se yon ankèt ki ap mennen o nivo omisid, ki o nivo direksyon santral de la polis jidisyè. E jan m te di an, nan konferans lan, gen plizyè moun ke m te tande nan kad dosye sa a, e asavwa pwòch 2 jèn yo, paran yo, egalman tou m te tande tou atis Misty Jean tou nan kad dosye sa a, paske timoun sa yo, 2 jèn sa yo, t al nan repetisyon, efektivman nan vil Petyonvil, madi 23 jen ki sot pase a la. E se vè 7 è di maten yo te kite lakay yo. Alò, jan m di an, dènye evolisyon pou nou an, n ap rechèche retou Robert Harry nan kad dosye sa a, e enplikasyon prezime nan asasina sou Nancy Dorléan e Sébastien Petit. Donk ou di mesye Harry Robert Bretou. Bretou. Ebyen, trè byen, trè byen Gary. Alò, avi de rechèch an fèt Liliane, Bretou Robert Harry. E m pa tande dènye sa w di a. Avi de rechèch lan, foto an e non. M p ap fòse w pou di plis e nou espere lapolis anvan lontan l ap bay tout enfòmasyon yo. Paske n gen plizyè dosye nan tèt nou. Dè ke gen evolisyon, n ap mete tout oditè, oditris a okouran. E n ap di tou Liliane, nou pwofite pou. M gen dosye Vladimir lan nan tèt mwen, nan Gran Ravin. Lapolis te fè anpil pwomès, pa gen anyen k fèt. E nou konprann Liliane ke gen evolisyon. Anpil, anpil, bon, dosye yo anpil, ou konnen. Non, gen de ankèt ki pran plis tan ke lòt. Men nou gen devosyon, nou gen volonte pou ke nou kapab abouti a ankèt yo. Men sa kapab rive gen youn ki pran plis tan ke lòt, men nou mande popilasyon fè nou konfyans, e selon, an fonksyon de sa nou gen kòm materyèl, kòm entèlijans, n ap mete tout an aplikasyon pou ke nou kapab fè limyè sou tout ankèt yo. Notamman dènye sa a, se pratikman ke nou te mete nou pratikman an plizyè mòso pou ke nou kapab rive, jisteman rive la, nan dènye evolisyon sa a, kote ke nou arive, jisteman, idantifye youn pou enplikasyon prezime. Men an gwo nan zòn metwopolitèn nan la, pou pi piti, selon yon rapò rnddh, se plis ke 54 moun wi ki pèdi lavi yo nan tout kalite zak. Kounye a, yo antre lakay yo, gen nan lari ki disparèt, gen atake tout kote. E bon, gen kad BRH sa ki mouri lakay li. Nan ki pwen dosye sa yo ye? Jisteman, pou kad BRH lan, gen 2 moun ki arete e gen tou yon avi de rechèch ke nou lanse tou e misyon sa a, jisteman, nou te pale de li menm nan konferans lan. Se sèten ke nan son ki pral pase nan konferans lan, ou pral dosye sa yo. Men asavwa pou rapò rnddh lan tou, nou te reponn kesyon yon jounalis. Nou te di ke nou okouran e nou teni kont e n ap fè analize rapò lan e kòmandan chèf la te pase enstriksyon ak enspeksyon jeneral pou ankete li menm. Men nan nenpòt sitiyasyon, lavi twò enpòtan li a. Non, men nou pa wè sa. Nou pa wè sa. Jisteman, ap prale, ap mouri nenpòt kòman. Non, men nou pa bay lavi enpòtans isit, non. E pa, nou pa wè sa, Gary. E pa vre. E otorite pa montre sa nan tout nivo. Moun ki gen responsablite pa montre lavi gen ankenn enpòtans. Paske pou jan ap non sèlman ap kontinye maltrete popilasyon an, e pou jan tout bagay yo òganize, pa gen ankenn enpòtans, e lavi moun pa vo anyen. Gade ki jan 2 ti jèn ki soti Kale Nò, aktivite pèdi lavi yo, disparèt sou kou kout zèklè. E si nou rete, n ap jwe e rete n ap rete konsa, yon lè y ap di, o kot dosye sa a te pase? Menm jan ak dosye Vladimir nan. Se pa vre, nou e enstitisyon yo pa fè travay yo pou bay lavi enpòtans nan peyi Dayiti. Antouka, nou konnen lapolis nan, lapolis nan pran angajman sou dosye sa a, men y ap veye l sou tout lòt dosye yo. Trè sètènman, e nou dakò tou ak presyon popilasyon an pou ke nou bay rezilta ansanm de dosye, ansanm de ankèt ke nou ouvri. E se sèten ke an fonksyon de mwayen nou brigad, e kòm nou abitye fè l deja, e n ap fè tout sa n kapab pou ke n fè limyè sou ansanm de dosye. Jan nou di an, gen de dosye ki kapab nan plis tan yon lòt. E tou, jan nou di an, nou konprann enkyetid nou, e nou konprann tou ke popilasyon an tou, pasyans li pafwa tou about, lè ke li poko ka jwenn rezilta yo. Men fò l konprann tou ke fòk li patisipe avèk nou. Pa egzanp, nan ka sa a ke nou lanse a, ki retou Robert Harry an, la popilasyon an gen wòl pa l pou l jwe. Kèlkeswa kote nou wè mesye sa a, mete lapolis okouran, rele lapolis nan 36 36 11 11, 31 06 05 73. Èske nou pibliye foto l deja? E li pral jwenn nou toutalè. E ki foto, èske nou pran dè mezi nan ayewopò, sou fwontyè, nan pò? E jeneralman, dèk yon pwosedi lè ke nou lanse yon avi de rechèch, e se sèten l ap jwenn nan tout kote nou jwenn. Ebyen trè byen. Dakò. N ap tann. Bòn joune e ankò yon fwa, nan mande popilasyon pou li pote kolaborasyon l e avèk lapolis nasyonal e bò kote pa nou nou menm, se pratikman son sasèdòs, e tout yon volonte, tout yon pasyon ke nou genyen pou n fè travay lapolis la. Trè byen, enspektè divizyonè. Orevwa. Mèsi, se youn nan pòtpawòl lapolis lan, Garry Desrosiers. Alòs nan rankont avèk laprès la, li te demanti enfòmasyon ki ta lese kwè lapolis debare zòn Bisantnè a. Se apre chèf gang Dèlma a, Jimmy Barbecue Cherizier te fin fè anonse ayè gwoup gang li federe a ki gen ladann Izo ta rejwenn sa yo rele G9 lan. E sou kesyon blende lapolis ki ta patisipe nan masak sou nan plizyè katye popilè ak Barbecue tankou Pon Wouj, Site Solèy, soti 23 pou rive 27 me k sot pase la, enspektè divizyonè a fè konnen lapolis pral louvri yon ankèt sou dosye sa, pandan li presize lapolis toujou ap chèche ansyen polisye a, sa e pa vre. Jimmy Cherizier, mwen wè wè Jimmy Cherizier ap mache ak lapolis nan lari, Barbecue e ki vini alatèt jounen jodi a yon kowalisyon e ki se yon inisyativ e gang men yon inisyativ politik, politiko gang. E n ap tande l, e dayè ou tande l rele G9 fanmi ak alye. Donk n ap tande pòtpawòl an apre lapolis lan, enspektè divizyonè Garry Desrosiers, Sou kesyon sa ki pa piti, ki bay anpil enkyetid, e federasyon gang yo fòme epi ak gwo revandikasyon politik. Èske nou gen reyaksyon sou statement de lapolis rnddh di ki ta patisipe nan masak Pon Wouj la? O nivo rapò rnddh lan, se sèten ke wo kòmandman an touche de sa, e gen de konsiderasyon jisteman ki pral emèt sou li. E pou le moman, o nivo enspeksyon jeneral gen ankèt e kòmandan chèf la pase enstriksyon pou ke yo mennen ankèt swit a rapò ke rnddh egalman e òganizasyon Je Klere je kwa soti tou pou ke nou kapab nou menm bò kote pa nou pou ke nou konsidere jisteman de rapò sa e n ap travay ladann pou ke nou ankete e an tout transparans. Lapolis pa demanti enfòmasyon an? Jan nou di an, gon rapò ki soti ki touche plizyè moun, plizyè enstans, plizyè sektè, notaman lapolis. E kòmandan chèf lan pase enstriksyon a enspeksyon jeneral, paske dè ke bagay la gen polisye ladann, se enspeksyon jeneral ki se antite dankèt administrativ lan ki pou ankete sou li e pou fè rekòmandasyon o nivo de la direksyon santral, de la direksyon jeneral de la polis nasyonal. E se se ki k ap fèt pou le moman. Èske jodi an nèg G9 yo nan an kolaborasyon avèk lapolis y ap ede yo paske yo petèt yo estime l fèb? Osinon di nou sa G9 lan ye egzakteman. M twouve ke mo a trè fò ke ou di ke lapolis fèb. Lapolis a travè le mond pa janm fèb, men lapolis li menm l ap evolye nan kad legal. E nou jou di ke kote ke li menm, bandi an li menm, li konn soti avèk zam ni, li tire, plizyè moun blese, plizyè moun pran bal e gen moun ki mouri. mouri. Lapolis pa ka gen yon konpòteman parèy. Lapolis, li menm, se avèk estrateji, se avèk ransèyman ke l sèvi. E nou konprann efektivman atant moun yo, paske yo di, bon, gen plizyè fwa mesye sa yo ap opere, ke lapolis pa janm rive, lapolis pa janm arive epengle yo, lapolis pa rive eklate selil de gang yo. Nou konprann sa. Men atansyon, sa ki enpòtan pou nou, se lavi ki enpòtan pou nou. E lavi ki enpòtan pou nou, lavi popilasyon enpòtan pou nou, egalman lavi bandi yo tou enpòtan pou nou. Paske nou pa òganizasyon ki la pou tiye moun, nou òganizasyon la jisteman pou ke nou kapab travay o e pou lajistis, e lè n pran bandi yo, nou kondwi yo devan lajistis, e sa kapab rive tou, des échanges de tirs, malerezman konn genyen dè bandi ki tonbe. E lapolis toujou ap kontinye chèche Babekyou, e si nou, e nan ki zòn nou chèche l deja, nou pa jwenn li? Nan ki zòn nou chèche l deja, nou pa jwenn li? Paske w di lapolis toujou ap chèche. Natirèlman, e se pa sèl. Mwen di w ke gen plizyè avi de rechèch. E se sèten ke gen de avi de rechèch ke nou lanse, ke nou pa janm arive epengle moun yo. Men li toujou rete avi de rechèch. E jan nou di an, jan nou di an, jan nou di an, e sa fè ke a chak fwa ke nou lanse avi de rechèch yo, nou toujou di o ka ke nou lokalize moun sa yo, pou popilasyon li menm ede nou, nou menm pou ke nou kapab arive epengle moun nan e kondwi l devan lajistis. E bon, a savwa ke wi, li toujou rete nan kad rechèch, e pa li menm sèlman, e dòt moun ke nou ap rechèche. E avi de rechèch yo, e tout popilasyon, e kamera, e kamera laprès jisteman temwanye sa.